Mentnan, mwen vle ke mwen ansanm avèk ou konprann. Pandan sezon sila, se yon sezon kote ke mwen ansanm avèk ou genyen yon responsablite. De responsablite. Piske nan lespri pa nou, antanke pèp nwa, antanke Ayisyen, nou panse ke Bondye ap vin fè tout bagay pou nou. Non. Non. Bondye p ap vin fè tout bagay pou nou. Gen bagay li ba n kapasite deja, li fè pwovizyon deja pou nou kapab fè yo. Konsa nou rapidman koube fwon nou pandan ke nou va medite sou pawòl Bondye. Mwen kwè ke Letènèl prepare yon màn frèch pou ou menm, yon pawòl ki soti lakay li, ki va ede w va kontinye fè wout sila. E wout sa ki pa yon wout ki fasil, ou va fè li avèk lèd de màn sa. Wi, mwen genyen konfyans ke Bondye va pale avèk ou maten sila. Ou va ouvri kè w, ou va ouvri lespri w, ou va tande de la part de Dieu. E sètènman, ou va beni. Koube fwon yon moman. Senyè, nou di w mèsi pou gran gras, favè imerite ke w fè nou. Nou adore w, nou louwe w, nou chante non w. Moman rive kote ke nou pral preche pawòl ou. Nou priye ke ou kapab touche chak kè, chak panse, chak lespri. Wi, ou va mete sou lèv nou de eleman enpòtan ke w deja fè pwovizyon pou yo menm deja, afin ke yo kapab shift nan yon lòt dimansyon de glwa. Wi. Nou pa genyen dout ditou ke w prè pou w pale. Pale, e pèp ou ap tande w, e nou va resevwa, e nou va mache an nouvote de vi. Wi, kòm des enfants dignes de notre repentance. Ainsi nous t'en prions, Père, pas en vertu de nos mérites, de nos capacités, mais nous t'en prions, Seigneur, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Ann nou bay Bondye yon gwo lamen. Li resevwa adorasyon e lwanj nou yo. Li tande kri kè nou. Li beni nanm nou atravè adorasyon e lwanj. Mentnan li gen kichòy pou li di w. Avan menm ke nou bliye, lòske w ap soti la jwenn avèk ministè akèy ki yo menm va fè w jwenn gid de lekti biblik nou te pwomèt ou yo. Ok, yo la. Ou va pran yonn avan w ale. Pran yonn avan w ale. An nou rantre, an nou manje yon mòso nan pawòl Bondye maten an. Nou prale nan Abakik chapit 2. Se la ke nou va li ansanm. Alelouya. An nou kanpe pou le respect de la parole de Dieu, nou va li ansanm nan Abakik chapitre 2. N ap li vèsè 2. Est-ce que vous y êtes? Nou li aprè 3, 2 et 3. L'Éternel m'adressa la parole et il me dit, écris la prophétie, grave-la sur des tables, afin qu'on la lise couramment. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Voici, son âme s'est enflée et n'est point droite en lui, mais le juste vivra par la foi. Seigneur, mèsi paske w beni pòsyon ekriti sa. Ou va nouri nanm nou atravè li menm, non w va glorifye. Au nom de Jésus. Amen. Mèsi, ou kapab chita. Se enpòtan pou mwen ansanm avèk ou tande pawòl Bondye. Paske lòske nou vin dans la présence de Dieu, nou vini avèk kè nou ouvè, nanm nou. Nou vin pote, men nou dwe resevwa. E jan ke m konn renmen di l, lòske n ap medite sou dim avèk ofrann ou, mwen vle ke w konprann. Letènèl fè men nou gen de fasad. Donner et recevoir. Nou bezwen genyen mantalite sa. Nou bezwen kiltive mantalite sa. Afen ke nou kapab toujou de moun ki konfòm avèk la volonté parfaite de Dieu. Nou genyen pou n bay, nou genyen pou n resevwa. Depi w gen mantalite bay sèlman, w ap genyen anpil pwoblèm. W ap toujou wè moun engra, w ap toujou gen difikilte pou fonksyone avèk moun. Paske lè w pa gen pou bay ankò, w p ap gen moun. Ou bezwen prè pou resevwa tou. Ou pa ka bay sèlman, ou bezwen prè pou resevwa. Men, gen yon karaktè pou nou plis vle resevwa. Sa fè nou kraze fwaye, nou kraze anpil bagay. Oh, li pa ban m. Men kisa nou bay? Lapè avè w. Oh, legliz lan pa bay. Men kisa w bay? Gen yon moun ki renmen pale, li di se bay pou bay, pou konn sa bay, bay. Konsa, mesaj pawòl Bondye adrese, e nou chante l maten an, ke c'est une prophétie. Poutèt sa, an nou fè yon ti egzejèt, an nou rantre dirèkteman pou nou kapab ateri ansanm avèk ou. Premyèman, lòske nou li nan Ezayi 48, vèsè 18, li di, Oh, si tu étais attentif à mes commandements, ta paix serait comme un fleuve et ta justice comme les flots de la mer. Si multimédia te ka mete l an kreyòl pou nou, li t ap bon anpil. Men, mwen vle ke w konprann. Li di, O, si ou te atantif a kòmandman m yo, pè ou gen bezwen an, li t ap tankou yon flèv. Ou pa t ap gen pwoblèm sa ditou, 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 ditou. Jamè kesyon pwoblèm pou lapè. E jistis t ap tankou les flots de la mer. Se konstaman ou t ap genyen jistis. Ou senpleman leve men w di, Senyè, fè m jistis, e jistis ateri. Anpil bagay nou bay etranje, nou di se etranje, Letènèl t ap fè n jistis. E se la ke mwen ansanm avèk ou bezwen konprann. Kisa vèsè sa li menm li reprezante pou nou menm? Li di si nou te atantif. Vèsè sa li mete an evidans obeyisans a sa Bondye li menm li di. Se poutèt sa nou gen yon sèl bouch, de zòrèy. Lapè avè w. Le pwoblèm de majorite nan nou menm, nou pale plis ke n tande. Ban m fè w fè yon dekouvèt. Yon moun rele w, kòm sèjousi pa gen kesyon 4 vrèman, men 4 nan fini, li poko janm di w sa l te rele w pou l di w nan tèlman w di w menm. M te gen pwoblèm avèk yon moun poutèt sa. Se lè sa a Ayiti, ou vle ou peye, li rele w ou peye tou. Ou rele l, rele w, rele l, li pran telefòn nan, li di w tande non, oh m te byen kontan w te rele m la epi. You like, men m rele w. Si m rele w m gon bagay mwen vle di w. Omwen ban m yon chans pou m di w li, aprè w a di m sa w vle di m nan. Se enpòtan. Yon bouch, de zòrèy. Bondye vle n tande plis ke n pale. Lapè avè w. Paske lòske n tande l, li prè pou atravè Lespri kapab fè n konprann. La compréhension vient automatiquement ke ou tande. Paske lòske ou tande, ou pral process li. E li pral desann, li pral vin devni yon enfòmasyon ke w resevwa. Donk, si nou atantif avèk lalwa, avèk les commandements, avèk la parole de Dieu, justice de Dieu, yon fason ke nou pa t janm genyen avan. Ou p ap plenyen pou moun ki enjis anvè ou. Se Letènèl k ap anchaje l de enjistis yo. Ou p ap bezwen modi pèsòn moun. Letènèl dèzame ap anchaje l de sa. Tout moun ki fè w mal. Tande ki sa l di, M ap beni tout moun ki beni Izrayèl. E nou se Izrayèl pa lafwa. Kounye a, ban m poze yon kesyon. Ki sa k ap rive moun ki, yo menm, fè lekontrè? Donk, lapè, li dekoule de obeyisans nou. Se la a nou ale nan referans ke nou sot li talè a, nan Abakik, pou nou kapab rantre e ateri pou ou menm. Letènèl adrese lapawòl e li di, Ekri sa mwen di yo, grave yo sou dè tab. Pou ki rezon? afen ke yo kapab li li kouramman, pou nou kapab li l san pwoblèm. Paske se kisa li se? Yon pwofesi ke tan an li menm li deja fikse. E piske tan li menm li deja fikse, menm si l ta pran ti tan, sa mwen avè w bezwen fè se kisa? Kisa yon pwofesi ye? An nou ale pou nou kapab ateri. Yon pwofesi se yon kominikasyon divin e dirèk. Anpil fwa gen de moun ki di w li fè yon revelasyon. Si w t ap dòmi, ou reve. Si je w te klè, ou genyen yon revelasyon. E ou kapab gen yon revelasyon pandan w ap li pawòl Bondye. Kisa yon revelasyon ye? Se yon bagay ki revele. Si w bezwen byen konprann, se yon foto ki te la, ou pa t janm ka wè kiyès ki ladan l. Depi w al devlope l, li parèt klè. Lapè avè w? Donk, petèt se yon bagay ki te gendwa la avè w chak jou, ou pa janm konnen l. Petèt gendwa se yon moun ki bò kote w chak jou, li te toujou yon fake moun ki bò kote w, ou pa t janm konn sa. Petèt gendwa se konfyans ke w te plase yon kote ke w pa t dwe janm plase l, ou pa t janm wè sa. Donk, se yon bagay ki revele. Se yon bagay ke ou menm, se devlope yo devlope l pou ou. Sètadi yo mete l klè devan w. E kiyès ki fè l? Se Donk, se yon kominikasyon dirèk, se yon revelasyon de plan, sitou e volonte Bondye. Poukisa? Dans le futur. Se poutèt sa li yon pwofesi. Se toujou dans le futur. Tout pwofesi gen yon tan ant lè l ap deklare an avèk lè l pral akonpli. Se poutèt sa, ni mwen ni ou, nou konnen ke nan je Bondye, 1000 an kapab egal a, e yon jou kapab egal a. Kounye a, poukisa w enpasyan? Poukisa w prese? Nan debi ane a, nou kòmanse avèk 3 eleman ke w bezwen genyen pou w ka gen yon 2024 exitosa. Premye eleman an se kisa l ye? Se Konbyen moun ki ap swiv an ki konnen kisa l dwe ye premyeman? Lafwa. Dezyèm eleman se kisa l dwe ye? L'adoration et la louange. Adorasyon ak louwanj, kè ou dwe toujou ki kote? Devan le trône. E twazyèm eleman ke w bezwen se Donk se yon pwofesi. Mwen te di sa lòske nou t ap li nan Sòm, nou te wè ke genyen yon pòt ki ouvri e nou deklare ke ane sa se yon ane pòt ouvèt. Men malerezman, gen yon pwofesi negativ ki akonpanye yon pwofesi pozitiv. Nou di ke pòt nan li se yon pòt ouvèt, se pa tout moun k ap rantre ladan l. Kiyès moun k ap rantre ladan l? Se yon pwofesi. Kounye a, si ane an fini 31 desanm, ou gade ou wè gen de bagay ki pa janm reyalize, ou gade ou wè w ap trennen, ou gade ou wè l difisil, se pa fòt Bondye. Si w wè maryaj an pa reyalize, si w wè antrepriz an pa fèt, si w wè benediksyon yo pa koule, se pa fòt pa Bondye. Car on le dit en bon français, un homme averti en vaut deux. Moi, j'ajoute que ça vaut mille. Pa gen pi bon fason ka fonksyone lòske yo avèti w. Yo di w, tande non, si w lage sa atè, l ap kraze. Donk, si l kraze, ou pa gen garanti. Se pi gwo kado moun te ka fè w. Ou met nan lespri w gen garanti, nenpòt sa l gen, m ap pote l ale, men yo tou di w si. E sa si ye? Kondisyon sine qua non. Si elle tarde, qu'est-ce que tu dois faire? Di moun ki bò kote w nan pran pasyans. Pa twò prese. Paske twò prese pa fè jou louvri. Se yon pwofesi. Gon tan k fikse pou li menm. Kite m egzajere. Menm si w kriye sa p ap chanje. Menm si w rele sa p ap chanje. Menm si w woule atè sa p ap chanje anyen. Gon tan k fikse. Au temps convenable. Au temps marqué. Se poutèt sa m renmen Bondye. Lakay Bondye pa gen demokrasi, gen la teyokrasi. Fè manifestasyon devan palè nasyonal. Fè manifestasyon devan palè Bondye. Li pran ti chèz ba l, l ap gade w. Nan tan k fikse a, gen yon travay ke w dwe fè. E se sa, e la Bondye ap tann ou. Si w manm legliz Sur le Rocher pandan yon bon bout tan, vous n'êtes pas sans savoir que notre slogan c'est prier et a. Le problème, c'est que nou kwè nan yon Bondye tonton Nwèl. Se nòmal, se tonton l ye, sa ka rive l pa menm sonje w menm. Bondye ap fè pati pa l la. Jwe wòl pa w la. Pa di w ap ret tann Biden. Sa fè 1 an depi w ap ret tann. Petèt ou t ap gentan konn kondwi, ou t ap gentan pale anglè deja. Ou t ap gentan gade, ou t ap gentan gen yon biznis k ap mache pandan w lòt bò, li t ap voye kòb pou ou. Fè sa w dwe fè a. Kontinye travay. Gen moun ki bon, li demisyone nan travay li. Gen moun ki te konn pi, ki te pi enpòtan, ki te konn tande l, ki te bon zanmi l lan, li manke l dega paske l nan Biden. Pastè ki te konn prete jenou pou priye pou li an, sa pa gade l, li gentan rive Kanaran li menm. Papa espirityèl ki la avè l depi dèzan, li gentan gen yon lòt papa ki Ozetazini, e li ki papa espirityèl li. E se la Letènèl li menm n ap tann. M ta di plis men m kite l la pou l pa fè kont. Labib refere anpil referans ki an rapò avèk de pwofesi. E kwè m si w vle, san lafwa li enposib pou pwofesi yo akonpli nan lavi w. Lè yon pwofesi fèt, se pa pastè an ki pral fè l pou ou menm. Se pa pwofèt lan ki pral reyalize l pou ou menm. Men se lafwa w ki akeyi l, ki resevwa l, ki kwè e ki mache an fonksyon de sa. Li di w se tèt ou p ap janm ke, se pa paske w pa ou jis pa etidye w al nan egzamen an, no. Se lòske ou pran, ou fè sa w dwe fè. Epi gen lòt ki pral kanpe pou bare w. Se la Letènèl li menm l ap pase cha blende an sou yo. Se lè w pran san w, ou pran tan w, ou fè respè w. Ou pa foure bouch ou nan tout bagay. Epi w atann ke Bondye pral fè jistis pou ou menm. Se lòske w konprann ke w se yon sasèdòs wayal, ou se yon pèp aki, yon pèp ki mizapa, pwofesi sa yo pral akonpli. Se lòske ou mennen bak an fonksyon de sa pawòl, car Dieu est juste. Li se yon Bondye ki jis. Li pa jis senpleman pou ou menm, li jis pou li menm tou. Menm jan w pa renmen moun fè w kèk bagay. E si w fè l yon bagay, si yo fè w yon bagay, y ap jwenn a papa w si w fè l yon bagay tou. Si w fè l yon bagay tou, w ap jwenn a papa. E lè sa mwen ansanm avèk ou, nou pa gen lòt bagay ke nou kapab konprann. Labib pale de anpil pwofesi, anpil referans, dan Lansyen Testaman egalman dan le Nouvo Testaman, dan Lansyèn Alyans e dan la Nouvèl Alyans, atravè anpil sèvitè, Moyiz, Ezayi, Jeremi, Ezekyèl, Danyèl, Jozèf, you name it. Letènèl fè yo akonpli afen ke mwen avè w kapab konprann. Kounye a, ban m mete an kontèks pou ou menm lòske l pran tan. Jozèf, senp. Letènèl rele Jozèf. Li di l ap fè Jozèf pami tout pitit papa yo genyen, se li menm ki pral yon sovè pou Izrayèl. Jozèf kwè. Jozèf pale rèv nan, yo rayi l poutèt sa. Gen bagay, gen pwojè w genyen, gen plan w genyen, paske w pale l, yo fè maji dèyè w. Men sa pa ka anpeche ke Bondye li menm li reyalize l. Yo pale mal kont ou, yo brade yo, yo leve kont ou. Ou wè sa k ap pase Ayiti, sa k ap pase Ayisyen nan nasyon sa akoz de rèv ke nou genyen. Men okontrè, lè yo fouye twou an, se yo menm k ap tonbe ladan l. Paske ou ka reyalize, pou sa k fèt lòt bò an, si se pa t konsa sa te pase, m ba w garanti gen anpil moun, menm yon wòch yo pa t ap leve. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Konprann. Lè Letènèl fè yon pwofesi, se nan yon batay li lage w. Jozèf di frè l yo, mwen fè yon rèv, mwen gade, mwen wè jèb nou, tout jèb pa nou yo, ajenouye devan jèb pa m nan. Yo ta kontan paske se frè yo. Yo ta rejwi paske se san yo. Yo egri olye yo rejwi. Si w wè sa pase w jounen jodi a, se ke depi le monde est monde, sa te toujou konsa, sa pa t janm chanje. Pa etone, pa fè tèt ou, pa sote pou tèt sa. Se bagay ki te toujou konn fèt. Men ki sa k rive? Moyiz, Jozèf, padon, anndan yon pwosès. Se pa yon pwosès ki piti, se pa yon pwosès ki fasil. Lè yon pwofesi bay, li pa di ke sa ap pi fasil. Lafwa pa rann bagay yo pi fasil. Lafwa pèmèt ke yo toujou rete, yo vin posib. Se sa lafwa fè. Donk, li te posib pou yon sèl moun pouse, pou 10 moun pouse yon gwo kamyon ki full, ebyen, yon sèl moun ki kwè ke l kapab fè sa, fè l. Se sa lafwa ye. Li pa dechaje kamyon an non. Li toujou chaje. Kounye a, konprann byen, mwen avèk ou, pandan tan sa, Jozèf, yo vann li kòm esklav. Vous imaginez? On nèg ki esklav, epi l t ap vin di se li menm ki ap tèt fanmi an. Poko janm gen moun ki di w sa? Gen moun ki di sa dèyè do w, gen moun ki di sa devan w. Gen moun ki di, a, e pa dat m tande l di. Men ou menm ou bezwen toujou kenbe sa nan kè w. Si elle tarde, attends-la. Car elle s'accomplira certainement. Konprann, difikilte yo vini pou teste lafwa w. Men pwofetikman palan, ou bezwen kanpe. Pwofesi yo, yo gen yon karaktè. Genyen ki fèt rapid, genyen ki gen yon tan fikse ki kout, men genyen tou ki a lon tèm. Jozèf pase mizè, menm jan mwen menm avèk ou nan yon peyi etranje. De prizon, de esklav etan, e kòmsi sa pa t sifi, kounye a l tonbe nan prizon. Ou t ap still kontinye kwè ke Bondye li menm l ap fè yon wout avè w? Kite m di w, di moun ki bò kote w lan, sètènman, Bondye ap fè yon wout. Li aji yon jan mwen avèk ou pa konprann, men l ap fè yon wout. Li pa aji menm jan mwen, sa fè m te di w nan debi, ou gen de zòrèy, yon bouch. Pale avè l, men pote atansyon pou tande. Kisa l vle ke w fè? Jozèf fè yon rèv. Jozèf gen pwofesi pou mesye yo ki nan prizon an. Li ta di, ki mele m, nèg yo pral sòti. Yo pral byen pase, mwen m ap ret anndan prizon an. M p ap di yo anyen. Li pase tout tès yo, egoyis. O, entèl ap di m pou m priye pou maryaj li, mwen m poko janm marye. Entèl ap di m pou m priye pou pitit li, bon mwen m poko menm gen mennaj menm. Li pase tès sa. Li pase tès sa. Pou jan moun engra mwen m pap fè anyen pa kite moun chanje w ou menm chanje moun. Gen bagay ki fèt lide se pou kapab moun ke yo vle w ye a. Yo di w son moun ki malelve yap vini yap pile w pandan 2 men yo anlè yo pile w konsa. E ou menm voye ou manifeste ou voye men w voye pye yo di w ale. M di son bèt li ye ou wè. Konprann. Konprann. Si elle tarde, attends-la. E pandan w ap tann li an, ou pa oblije nan palè a. Pandan w ap tann li an, ou pa oblije nan yon espas oubyen nan yon pozisyon ki fasil. Moman difisil yo va vini. Vous aurez des tribulations dans ce monde, a dit Jésus. Mais prenez courage car j'ai vaincu le monde. M pa vin di w reziye w, men m vin di w pandan w ap prepare w nan bagay la p ap fasil. Si l pa t fasil pou Jezikri, nou pa ka met nan lespri nou l ap fasil pou nou menm. Gen anpil pwofesi ki akonpli. Pwofesi pa Jozèf nan pral akonpli lòske li kontinye kwè. Pral akonpli lòske li kontinye bay Bondye adorasyon e louwanj ki lui est due. Li pral akonpli lòske Jozèf kontinye rete o pye di Mèt li priye. Senyè, ou di w ap fè mwen menm tèt, m p ap janm ke. M ap anwo, m p ap janm anba. Tout kote m pase, m ap triyonfe. Senyè, se pa Ozetazini sèlman ou di m ap triyonfe. Nan nasyon sa a, nan peyi sa a, nan plas sa a, ou di m ap triyonfe. Mwen deklare ke m ap triyonfe. Èske gen de moun ki ka di m ap triyonfe o non de Jezi? Kòman? Bay Bondye yon pla men maten an. M ap triyonfe nan dòmi tankou nan je klè. Menm si yo ta lage imigrasyon maten, midi e swa, m ap triyonfe. Se pa kòman, men se ke sur m ap triyonfe o non de Jezi. Se sa k lafwa. La foi, ce n'est pas un souffle noir. La foi, c'est l'arrêt en continue à confier en l'Éternel. Joseph kontinye kwè Bondye. E Joseph wè pwofesi an li akonpli. Kounye a yon bagay ki pral etone w. Lè Bondye mete w kanpe, lè l mete w nan pozisyon kote pwofesi an akonpli, fè aksyon de gras, louwe non l, glorifye non l, men pa rann mal pou mal. Joseph rekonèt frè l yo trè byen, men yo pa rekonèt li. Gen moun lè l wè w, li p ap rekonèt ou ankò. Gade, l ap mande èske se Kelly sa a? E li menm sa a? Si yo pa etone, se poko bon. Paske fòk yo etone. Fòk yo etone. Yo panse yo fini avèk ou, Letènèl ap mete w kanpe pi byen ke jan w te kanpe avan. Joseph kanpe nan pozisyon de glwa li, li pa rann mal pou mal. Vous êtes Israël par la foi. Bénis ceux qui vous maudissent. Priez pour ceux qui vous. Konprann. Bagay la li pa fizik, men li espirityèl. Mentnan, objektif ki fè, rezon ki fè Bondye pèmèt ke Moyiz, Jozèf, padon, wè pwofesi an akonpli, se paske li pase pwosès lan. Pa gen Kanaran san dezè. Twa zam sa yo ke nou ba ou pwofetikman pou gen yon ane de siksè a, li bezwen nan lespri ou, nan kè ou, nan nanm ou, pandan tout rès ane sila e pandan tout rès vi ou. Pou ki rezon? Paske gen de moman k ap vini pou yo ka fè w bliye yo. Sonje, se pwofesi ke li ye. E si ou kwè, si ou tann li, li ap akonpli, paske gon tan k fikse. Lè ou wè w te avan entèl, entèl al avan w, bay Bondye glwa, paske gen tan k fikse pou nou chak. Gon tan k fikse pou nou chak. Lapè Bondye avè w. Pa rayi l, pa gen pwoblèm avè l. Al nan maryaj avèk kè kontan. Pote kado pou li menm. Fè kè w kontan, paske Etènèl ki li menm marye l lan, gen plizyè, gen pli, gen gras sifizaman pou marye. Li gen biznis lan lè l ap inogire, al fete avè l. Le jour ke Ayisyen kòmanse chanje mantalite sa, m ba w garanti Ayiti ap chanje. Se la pou vo biznis. Li envite w se pa pou fè wè. Se pou l di w menm sa Bondye, gade sa Bondye m nan fè. Se sa l ye. Si l di w gade sa Bondye m nan fè. Si l di w gade kounye a, m ap vwayaje, m sot la m al la, m sot la m al la, pa di l ap pran pòz, pa di l ap fè w enteresan. Konprann ke l ap di w nan liy ke w ye an, se yon liy ki ap mache. Letènèl kòmanse avè l, l ap rive sou ou kèk tan. Si tan pa w la poko rive, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Gen moun se yo k bloke tèt pa yo. Èske w konnen gen moun ki ouvri yon biznis se pou ou l ouvè l? Kiyès ou konnen l ap pase lè l prale? Ou menm. Ban m ilistre pou ou. Gen yon enjenyè ki t ap travay nan yon firm pandan yon bon bout tan. Pandan l ap travay nan firm nan, li rive lè pou l pran retrèt li. Men li toujou travay ak tout kè l, li bay tout li menm. Yo di li, ou poko ka ale, nou gen yon pwojè enpòtan, se ou ki pou reyalize l. Yo ba l delè nan fonksyon de tan ke yo konnen li sipoze kite. Yo peye l fòmèlman pou tout bagay. Li pa di piske m prale, ah, mègde moun, lage sa la. Li pran san l. Li konstwi sa yo te ba l konstwi an byen. Li mete tout fè ke l dwe mete. Li mete tout siman ke l dwe mete. Li remèt li jan l dwe remèt li. Lè jou an rive, l pral remèt li. Tout moun reyini epi yo di, ok, nou vrèman regrèt ou prale. Nou pa wè kòman n ta fè pou n kenbe w, nou pa ka kenbe w. Men nou gen yon sipriz pou ou menm. Èske w konnen mezon sa ke w t ap konstwi an, se pou ou menm ke w t ap konstwi l? Men an nou fè envès la, an nou fè yon kalkil. Olye l mete yon poto, li di, a, mwen m tou pa nan moun, li mete yon sèl fòm poto. Epi kiyès ki ta pral viv ladan l? Dèfwa se nou k fouye pwòp tou pou pwòp tèt pa nou. Li prete yon machin, nou di, a, m ap kraze l, e pa machin pa m li ye. Sa k di w se pa ou l pral vann li? E pa ou l pral fè kado li? Li se bon zanmi'w. Ou abize de konfyans li. Ou pale l mal. Tout sa n te fè dans le secret. Depi l gon ti ripti avè w, l mete tout sou Facebook. Se la pou n kòmanse chanjman an. Li ouvè biznis nan. Pa kiyès moun pou yo pase pou yo ba l yon kout poud pa pwòp ou menm. M ap pale avèk Ayisyen d'une manière générale. Gen moun ki pa ka di l ap vwayaje, si l di l pral vwayaje, pwoblèm. Èske w konnen Ayiti viv plis de dyaspora ke tout lòt nasyon nan mond lan? Kite l ale. Ba l yon chans, kite l avanse. Si mwen tout legliz lan nèt te dwa gen yon avyon k pase la al avèk nou tout, m t ap pi kontan toujou. Ou konn pou ki rezon? Paske m konnen Bondye ki kòmanse an, l ap fini. Konprann. Si w ale, gen lòt moun k ap vini. Pa kraze pòt lan lè w prale, gen lòt moun k ap bezwen rantre ladan l. Pa kraze chèz lan di w pa bezwen l ankò. Pa pale la mal. Okontrè, priye. Fè si ke pandan w lòt bò a ou sipòte avèk finans ou. Paske menm jan w vini jounen jodi a, 13 an, 10 an avan de sela, gen moun ki te nan plas ou. Majorite moun ki la, prè de 99 pousan moun ki chita jodi a nan legliz sur le Rocher, se pa moun ki te kòmanse avèk legliz sur le Rocher an 2010. Konprann. Li se yon benediksyon pou ou menm. Make sure ke li se yon benediksyon pou lòt moun. Èske gen yon moun ki konprann sa m di a? Anpil pwofesi akonpli e gen lòt k ap kontinye akonpli. Pami lèkèl mwen ansanm avèk ou bezwen konprann. Nan Bib nan gen anpil referans, anpil, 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 depi pwofèt majè yo jiska pwofèt minè yo. Ils sont nombreux. Nan pwofesi yo, gen anpil pwofesi nan Ezayi, nan Miche. Yonn nan pwofesi ki akonpli nan Ezayi, chapitre 7, vèsè 14, li di ke Mesi a fèt nan yon vyèj. Li akonpli nan toule kat evanjil yo, li mansyone sa. La naissance de Jésus-Christ à partir de la Vierge Marie. Pwofesi de nesans li ap fèt a Bethléem, lè w ale nan Miche chapitre 5 vèsè 2, li akonpli nan Lik, nan Matye. Li fèt nan yon pak bèt a Bethléem. Pwofesi de la trahison de Jésus-Christ dans le psaume 41 le verset 9, li mansyone ke y ap vann li, y ap trayi l pa yon sen beze. Egzakteman. Pwofesi de krisifiksyon li nan psaume 22, nan Ezayi 53, li eksplike kòman krisifikasyon ap fèt. Jezikri te krisifye, li te sibi yon pèsekisyon, yo te di l li fè sa l pa t dwe fè. Konprann. Men il a fallu 32 ane pou ke pwofesi sa li menm li te akonpli. Sa w gon prese konsa pitit? Oh m gen 30 an. 30 an se jis yon nimewo li retire zewo an dèyè mete l devan w ap gen 3 zan. Pa prese. 30 an pou w fè sa w vle avè l. Bon, elimine zewo an nèt. Nan non lè zewo. Se pou elimine le 3 sèlman k ap rete. Ou panse twòp a laj ou. Gen moun ki fèt nan yon grann fanmi depi a 8 an l milyonè men ou menm ou gon tan k fikse pitit, gon tan k fikse. Gon tan k fikse. Gon moun depi l leve papa l fil pou li Ozetazini, li sou rezidans li, gon tan k fikse. Ou menm si w rantre w avan l, lapè Bondye avè w. Gon tan k fikse. Gon tan k fikse. Gon tan k fikse. Kite m di w, gon tan ke Dominiken bezwen nou, li deja rive deja. Èske w konnen gen Dominiken k fè paspò ayisyen pou yo vwayaje tou nan Biden? Si elle tarde, attends-la. Yo deja kòmanse gen bezwen w. Gen yon tan k fikse. E pwofesi sa yo, yo akonpli alalèt. Ou konn pou ki rezon? Afin ke tout lòt sa Bondye di sou lavi w, ou konnen ke y ap rive. Pa konn sa Bondye di sou lavi w. Dlo nan je w nan gen pou seche. Tande, li pa kab koule toutan. Gen yon tan k fikse pou l seche, gon tan k fikse pou se ri, pou tounen w vivi, pou dan w toujou deyò. Menm foto idantite w ap fè, y ap oblije refè l paske dan w toujou deyò. Lapè Bondye avè w. Tande, gon tan k fikse. Se sa k fè w bezwen travèse moman difisil yo kòmsi yo te dous. Otè a di, m aksepte soufrans kòmsi li te dous. Li p ap dire lontan. Byento, l ap sispann. Ak Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Non, ak Kris nan bak mwen, m pa ka dekouraje pou m vann tèt mwen. Ak Kris nan bak mwen, mwen pa pral touye tèt mwen. Ak Kris nan bak mwen, mwen p ap janm ke, m ap tèt, m ap anwo, m p ap janm anba. Tout kote m pase, piske l nan bak mwen, m ap triyonfe. Nan dòmi, m ap triyonfe. Nan eklè, m ap triyonfe. Ayiti, m ap triyonfe. Miami, m ap triyonfe. Se mwen k benediksyon an. Se mwen k pot gras la. Se sou mwen pwofesi an fèt. O, di yon moun ki bò kote w la, se mwen k pot gras la. Gade, se mwen k pot gras la. Se mwen k pot benediksyon an. Se ou k benediksyon an. Se ou k gras la. Se atravè lavi w y ap beni. Fè kè w kontan. Gon tan k fikse. Fè kè w kontan. Lè tan pa w la rive, yo p ap ka bloke w. Yo p ap ka bare w. Si yo bare w adwat, w ap pase agoch. Si yo bare w agoch, w ap pase adwat. Si yo bare w anlè, Letènèl ap fouye yon twou, l ap pase avè w kanmenm. Moun pa konn bloke moun Bondye. Lè w bloke moun Bondye gade se bal ou bal bal van pou l pase pou l vole. Ou pa ka bloke pitit Bondye. Ou ka fè konplo jan w vle, ou ka fè manti jan w vle, ou ka fè tripotay jan w vle, men gade kanta pou bloke ou pa ka bloke. Ou pa ka bloke. E sa fè m bezwen retire nan lespri moun k ap fè maji kont ou, e pa vre. Si w jwenn yon ti poud blan devan, si w makiye deja, pase w. Lapè Bondye avè w. Konprann. Konprann. Moun pa konn bare pitit Bondye. Sa fè m pa vle w chante chante sa pou chante. Se yon chan pwofetik li ye, c'est une prophétie. Dont le temps est déjà fixé. Si elle tarde, tout ce qu'il faut faire, c'est attendre. Car ce que Dieu a dit, sa bouche l'accomplira. Si se yon kondisyon sine qua non, sa pa vle di ke l ap tann. Gen moun jodi a menm Letènèl ap rezoud pwoblèm ou. Mwen menm di l pwofetikman gen moun jodi a menm dosye w nan ap deklase. Mwen di l pa lafwa jodi a menm, kounye a menm, gon kout fil ke dwe resevwa, gon imè dwe tonbe, gon pòt ki, gon gade gon barikad ki dwe kraze. Kounye a, kounye a, mwen repete l kounye a, m ap redi l ankò se kounye a. A, m ta renmen gen moun ki gen lafwa menm jan avè m di se kounye a, kounye a, kounye a, kounye a. O non de kiyès maten an? O non de kiyès maten an? O non de kiyès maten an? Frape men w bay Bondye glwa. Yon pwofesi se endikasyon. Sa pa di e li gen ponyèt pou fè l. Li gen otorite, li gen pwisans. Woy, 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 mwen kounye a li nan Mwen di kounye a gon konfizyon pase. Mwen di kounye a gon tranbleman de tè. Mwen di kounye a gon wòch ki woule. Gon chenn ki kase. Gon delivrans. Mwen di gon delivrans. Gon maladi geri. Gade kijan. Gade, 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 gade. Mwen di kounye a menm, li rantre, li rantre, li rantre, li rantre, li rantre, li rantre, li fè dega, san fè dega. Epe, epe pou Letènèl, epe pou nonm ou, epe pou Letènèl, epe pou madanm ou, epe pou Letènèl, epe pou pitit ou, epe, mwen di epe nan dosye a, epe, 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 epe. Pa ka yo fè atanta kont pèsonalite w. Èske w vle kanpe sou pye w? Kote sòlda yo? Come on, choir. Alelouya. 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 Bezwen kèk moun ki gen lafwa. Ann nou monte pi wo. Alelouya. Glory to the King. The Messiah. Hallelujah. Mèsi Senyè. Mèsi Yahweh. Gen moun di l mèsi davans. Gen moun di l mèsi kounye a. Mèsi pou sa l ap fè kounye a. Mèsi pou pòt yo ke l ap ouvri kounye a. Mèsi pou defi yo ke l ap leve kounye a. Mèsi Yahweh. Alelouya, alelouya, alelouya. Ou menm ki di mèsi davans, ou menm ki kwè ke Bondye se kounye a. Sa se pou moun ki gen lafwa anraje menm jan avèk mwen yo. Gon degre ou rive ou pa ka tann ankò piske priyè nan dwe sensè. Piske gade ou dwe di bagay, ou dwe di Bondye bagay la jan l dwe ye a. Ou pap pase akote. Si se yon nèg ou bezwen, w ap di Senyè m bezwen yon mari. Si se yon madanm gade w ap di Senyè gade men sa se sa m gen bezwen kounye a. Ah sa se senserite. Se lè m pale a papa m pa ka sou fake, m pa ka sou blòf, m pa ka pase akote. M dwe dwat, m dwe dirèk. Hey! M ta renmen w pale avèk Bondye pandan kèk minit. Nan 2 minit ki rete yo, tout sa w gen pou fè se pale avè l, di li mèsi paske l ouvri pòt yo kounye a, paske l leve defi sa kounye a. Yon bagay ki te nan ou menm, yon bagay ke w t ap sipòte pandan yon bon bout tan. Yon bagay gade ke w rive yon kote souf nan w ap koupe. Ou pa santi w ke w kapab kenbe ankò. Ah! Ah! Ou pa vle rakonte moun, ou pa ka rakonte moun, paske pa gen moun ki ka ede w ladan l vrèman. Sa a, pale avèk Bondye. Oh! Alelouya! Pale avè l kounye a. Di li kichòy kounye a. Oh, alelouya.